Non atis li se Tafa Misolèy. Se yon jèn atis k ap fè anpil pale anpil de li nan kominote mizik ayisyèn nan. Li fèk sot lanse karyè solo l premye mas ki sot pase a la. Ebyen nou kapab di Tafa Misolèy se revelasyon mizik ayisyèn nan. Ebyen Tafa Misolèy gentan chame an pakèt moun parapò avèk vwa li. Pou moun ki potko rekonèt vwa atis sa, n ap kite w avèk yon ti ekstrè apre sa pou nou prezante w kisa mesye sa ki rele Dimitri Vorbe deklare apwopo jèn atis ayisyèn sa. Ret branche pa dekonekte. Si nou bezwen konn se yon fè. Tout ti bredjenn nan mwen yon fè. Tout ti medam zuzu m yo fè. Nou retounen apre poz la, mèsi a ou menm ki toujou rete konekte avè nou e ou menm ki poko abòne a chanèl la pa ezite fè sa e mèsi a ou menm ki te deja fèl pa bliye kite yon gwo bout tonton like pou nou pou ankouraje nou. Ebyen nou pral fè w dekouvri yon ti akapela de jèn demwazèl sa ki se Tafa kote li te pase nan Loop Haiti. An nou swiv. Doulè fè m danse sou yon pye senti mare. Apre lapli, tan pa vin bèl vre. M jemi pou syèl la tande m, alelouya. Yon melodi mete m sou pye. Mwen p ap koube, p ap pliye. E si lavi a vay ke vay m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen m gen rezon pou m kenbe mizik sove vi. Mwen sur ke apre w fin gade video sa ou di waw gen talan ou aplodi jèn demwazèl la. Ebyen jan m te di l nan kòmansman videyo a, Dimitri Vorbe ke nou tout konnen, ke anpil nan nou m kwè ki konnen, te bay yon deklarasyon sou jèn demwazèl sa. An nou swiv avè m. Misye di, èske Solèy Tafa ka chante an fransè ou anglè? Vwa sa pa ka ret Ayiti sèlman. Fòk li rive pi lwen, on talan imans. Ebyen pou nou antre nan sa mesye a di a, mesye a ta vle fè kwè si Tafa Misolèy te ka chante an fransè ou anglè ou espanyòl oubyen yon lòt lang, Tafa Misolèy te kapab rive lwen. Paske nou konnen nan mizik ayisyen an, se sèl moun ki konprann kreyòl la e nou konnen pa gen anpil peyi sou latè ki pale kreyòl pa rapò avèk anglè, avèk espanyòl oubyen fransè. Misye vle fè nou kwè ke si Tafa te konn chante avèk lòt lang sa yo, mizik li yo t ap rive pi lwen, yo pa t ap rete ann Ayiti sèlman. Tafa t ap gentan fè yon gwo siksè deja nan karyè l pa rapò avèk jan mesye a wè kijan Tafa rive sou li e kòman vwa matmwazèl la chame misye. Ou menm ki se fanatik Tafa, èske w dakò avèk deklarasyon sa a misye fè a? Èske w panse Dimitri Vorbe gen rezon l sou pwen sa? E ou menm ki renmen Tafa, pa neglije manifeste kontantman w de jèn demwazèl sa e ti vwa sa e mizik sa ou sot tande a la l t ap chante a la, pa neglije di nou kisa ou panse de li. Se la nou mete fen avèk videyo a, pa bliye pataje avèk fanmi zanmi w, babay, tchaw tchaw.